avèk pa m di wè misye sa e frè m li ye. Nou kole sere, nou vin bon zanmi, nou vin ap fè mizik, m vin antre, lè m vin antre Pòtoprens, e a misye m te plis ap hang, e li k lage m, te kòmanse lage m nan bwè byè vire tounen, e li k prezante m yon pakèt. Nan Petyonvil la, e sa nèg yo fè? Misye k mennen m Petyonvil, l ap montre m yon pakèt zanmi l, misye ban m zanmi l, zanmi misye vin zanmi m. Ah monchè nèg yo pa t bon menm. Zanmi misye vin zanmi m, zanmi m vin zanmi misye. Ou konprann? Donk se konsa nou vin, epi sa ret la, paske misye se yon nèg ki gen, m pa konn, men misye gon enèji lakay li baz ou pa ka pa renmen misye. Ou konprann? Se konsa. Donk se konsa e m vin kreye relasyon ansanm ak misye, misye vin frè m, misye vin tankou lakay misye m dòmi, m manje, misye lakay mwen l manje, tout bagay nèt, ou konprann? Ok, kounye a la ann di, ki relasyon a Wendyy? Paske tout dekou nou rete nou wè gon trio k ap mache, ou menm, Tchòbò, dèfwa lè n ap jwe, nou fè altènans. Kòman relasyon sa a fèt? Monchè, ide m te genyen pou bagay moun pa t konnen, kòm m te gen yon ide, apre n fin soti koudeta, apre, e kòmsi nou vin fè klan nou. Koudeta youn, koudeta, paske se 3 jèn ki plen talan, ki met ansanm epi n ap fè mizik. Yonn pa bare lòt, paske gen ase pou tout pwason nan lanmè. Nou tout gen afè pa nou. Wi, nou tout nan liy pa nou, n ap fè afè pa nou, e nou tout nèt ap fè pa nou. Epi, ide m te genyen, m te pataje l ansanm avèk Wendy, m te pataje l ansanm avèk Trouble, m di mesye, sa n panse si nou menm nou fè yon albòm, nou rele Team Koudeta fè albòm pa l, menm si n ta rele l Koudeta oubyen nenpòt sa l ye a. Epi n ap jwenn sponsò, m di mesye n ap jwenn sponsò pou nenpòt sa n bezwen fè, menm si se toune, imajine yon toune nasyonal. Ki gen 3 atis sa yo, ki gen 3 atis sa yo. Epi m pral anime pou nou. Mezanmi, m di yo, n ap leve lajan nan peyi a, e rap kreyòl ap vrèman renmen sa, paske sa pa janm fèt, sa pa janm fèt, pa janm gen inyon. Nou ta met ansanm, se yon moun li t ap rele. Pou n ta met ansanm, epi nou fè toune sa, nou fè albòm sa, nou fè toune sa pou n gade kisa n ka ranmase. Wendy dakò, Trouble dakò. Kounye a la menm, m pale a Blake, m di Blake, nèg yo dakò, ann gade kijan n ka pouswiv. Pwosès pou papye kòmanse ap fèt. Tout bagay kòmanse pral regle. Epi, se lè sa vin gen seri de ti pwoblèm pa anba anba ki vin ap pase. Men menm, m pa t vrèman, gen anpil bagay moun pa konnen, but mwen menm m pa t vrèman enbi de tout sa k ap pase. K ap di sou entènèt yo. K ap di. Ou konprann? Ni sa k ap di, ni sa k ap pase vrèman, ni pwoblèm ki te gen vrèman nan fwa. Ale, sa w byen rele ankò, paske non bagay enpòtan. So, paske mwen menm, lè m bezwen, lè m ap pale avèk yon plis son nèg, nou pale nan telefòn nou, nan WhatsApp, si misye bezwen pou yon bagay, yo, m ap fè tèl vant ti tèl kote, kisa w ap fè tèl lè, m di, yo, m ansanm avè w, Leyogàn, nou moute, m ale. Nenpòt kote l ap fè l, m ale. M bezwen di, yo, kisa w panse, ann fè yon trak non, menm si se pou Magic, n ap just lage l koz rap kreyòl frèt, sa w panse, bagay, epi m ale, nou jwenn koudeta, nou fè l, nou soti, se konsa n fè. Misye la mwen, m la pou li, se konsa ke l ye. Men gen seri de bagay, m pa twò antre nan yo, paske misye se yon nèg ki yon ti jan rezève, e men menm, m rezève nan sans pa m ki fè ke vi prive m pa tèlman etale yo konsa. Donk, sa ki pase nan fanmi misye, donk m pa vrèman konnen yo, paske m pa vrèman al t al dèyè konnen yo, paske sa se fwaye pa l, chak moun jere fwaye pa yo jan yo kapab. Ou konprann? Men Wendy se toujou yon zanmi, misye se te toujou atis pa m, and se yon nèg ke m te toujou renmen e respekte. Donk, e divizyon an fin fèt, m pa menm bezwen rive nan divizyon koz m konnen w ap rive kanmenm. Ok, kounye a la, e sa m ta pral di, e la m ta pral rive, kisa k fè divizyon an, kisa k fè n pa gen kontak misye ankò? Paske menm si entènèt la te ka eseye kanalize yon bagay, men si nou patnè, nou konnen nou menm jan nou te bay, nou te ka rele lòt yo, sa k pase menn, ann chita pou nou jere tèl bagay. Ann chita pou n eseye, m tande tèl, pase pa bliye, sa moun yo pa konprann, sa moun yo wè sou entènèt la, se li yo pral kanalize. Pandansetan, yo pa konnen kijan nou t ap viv nou menm. Lè nou te ansanm, lè nou te sou stage, kòman vibe la te ye, epi yo wè yon bagay, se bagay negatif la moun yo wè. Lè bagay sa yo ap pase, èske gen ou menm ou te rele Wendy, ou di, Wendy, yo m konsyan moralman ou pa bon, èske m te chita pale a misye? Paske si w te gen zanmi w gon bagay k ap pale nan w ap si w pa janm tcheke sou nèg la. Li pral di ok, gen lè nèg sa yo pase pa bliye. Sa w panse a papa, li gen dwa bon, li gen dwa pa bon. Èske m te rele misye menn? Monchè, men sa k genyen. Anpil moun pa t konnen vrèman ki relasyon ke m gen ansanm avèk Wendy. Men m se yon nèg, Wendy pral jwe, m konnen yon kote m ta pral jwe a Wendy byen lwen, zòn Pòdepè, epi machin mwen pran pàn, kawoutchou m vole nan mitan wout la, bon chans mwen Wendy vin ap pase avèk Magic ansanm avèk Telo. Epi nèg yo wè m, tout nèg yo kanpe, nou tout boure, m kite machin mwen anba yon simityè, nou tout boure nan machin Wendy a nèt. Epi n al jwe, n al fè kòb la. Epi apre sa tounen vin dèyè machin nan. Nou tounen, nou dòmi jiska demen maten ansanm nan machin Wendy a pou n ret tann nan demen maten pou n jwenn yon bòs pou vin ranje kawotchou n pou nou. Epi apre sa nou antre Pòtoprens ansanm. Se pa bagay ke n mete, ke n pale de yo, koz sa e bagay tankou pèsonèl. Nou just, sa e pou m moutre w ke kijan petèt, kijan ke n te konn ap viv malgre ke nou menm nou nan mizik, tankou yon moun te ka panse atis sa se ou k pral bare, atis sa se ou k pral bare. Non, se pa konsa li ye. Tant ou fè siksè, li bon pou mwen paske ou nan team mwen. E tant ou fè siksè tou, li fè m anvi al travay. Si tankou ou fè yon gwo hit, men menm ti kèt, gade gen misye fè yon hit la, ban m al travay, ban m al fè yon tou, ban m al fè yon tou. Paske tant ou ap jwe, m ap jwe, misye ap jwe. Kòb ap plis fèt. Kòb ap plis fèt, ou konprann sa m di w la, e plis bote pou game nan tou. Men sa vin gen papa. Se moun wi menn. Se kwè kòmsi m ka di w, m sonje yon lè m nan, ki kote m te ye? M kwè m te Okay, epi gon moun ki rele m, epi moun ap vin di m men sa Wendy ap di sou mwen. Epi moun ap pral di Wendy men sa m di sou yo. Se kwè kòmsi moun ankò ki close nou. Moun yo ap fè bagay la mache. Wè, e kòmsi moun ki close nou, e kòmsi ki bezwen mete yon divizyon, ki bezwen kreye yon bif nenpòt sa l ye a, wi, moun ap kreye pawòl. Moun ap vin kreye pawòl pou mwen ansanm ak Tchòbòl. O, e, Tchòbòl ap pale w mal dèyè do, tout bagay ke si n ini nou. Donk, nan konsa, y ap kreye divizyon, y ap kreye, y ap kreye, y ap kreye, y ap kreye, koz Ayisyen fò nan sa anpil, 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 anpil. Menm moun ou pa ta panse, menm moun ou pa ta panse, wi. Ap kreye, ap met pwoblèm. Ap met pwoblèm, ap met pwoblèm, ap met pwoblèm. Gen seri de bagay ki entèn, men m pa pale yo, paske sa yo pa konsène m, ou konprann? Men, anpil moun konnen, vrèman, ki sa k te pase, ki sa k fè tout sa yo te vin la, ki sa k te vin kreye ke, m ka di, tankou chak moun vin fè wout pa yo, etsetera. But se pa yon èn m konnen ke misye gen pou mwen, misye gen pou Tchòbòl, oubyen m gen pou misye, oubyen Tchòbòl gen pou li. Men tèlman moun, tèlman moun ap kreye, ap bay pawòl. Bon, kounya la, èske pandan tout peryòd boulvèsman sa yo, nou, ou te rele Wendy, ou te di ok, ban m eseye try tcheke sou misye. Pase pa bliye, lè nèg la nan moman nan de moun sa menm li, gen jan l gen dwa panse, On apèl gen dwa fè l chanje tout ide. Yo baz sa k gen la menn? Kòman bagay yo? Èske m te rele misye? Monchè men sa k gen. Lè m vin aprann sa k pase, lè m vin aprann sa k pase, se te egzakteman lè anvan misye pati. Ok. Anvan misye pati. E lè sa, tout lè misye gen ti pwoblèm, kiyès m kwè ki fè kontak pou fè manman konnen oubyen m pa konnen, m kwè se te swa Tchòbòl oubyen son zanmi Tchòbòl ki fè konnen ke misye pa twò anfòm, epi bagay pou yo rele, pou yo voye, pou just pou yon fason pou yo ka pran. Pou yo ka fè misye al fè ti. Yeah. Bon, m pa t konnen, men menm m pa t vrèman konnen koz yo pa t pale pawòl la. Menm si tankou m konnen w malad, O Benson, m ka pa tande w, nou ka pa pale nenpòt 5 an, wi. Nou ka pa pale nenpòt 1 an, men depi m tande w gon pwoblèm, depi m konnen l, fò m tcheke sou ou. Sa se sa l ye. Men, kounye a la menm, lè m vin tande koze a, lè koze a pran lari, li tou pran lari ansanm avèk tout moun ki ap sispèk, yo di, a, wi, misye malad, men nèg ki fè maji dèyè l, men sesi, men sela. Tout moun yo tou fouye tout, yo melanje tout bagay nèt, yo fouye m, yo fouye Tchòbòl, yo fouye sesi, sela. E yonn nan bagay ki fè, ki te fè m plis mal menm. Wè yonn nan bagay ki te fè m plis mal, menm, e sa fè m di, wè, pito m just relax, m pa di anyen, se lè ke, e m te eseye pran, jwenn ansanm a misye, paske misye te tou chanje nimewo ke m te konn pale avè l la. Epi m al, lè sa m ekri Sidje, M ap eseye konnen ki, paske m konnen misye gentan antre nan Antiy yo, epi m ap pale a Sidje, Sidje se misye ki yonn nan pi bon zanmi l, e li menm ki te konn ap fè videyo l. Ou konprann? So, kounye a la, m ap eseye pale a Sidje, m di yo kijan misye ye, bagay, misye di, a, li vini, donk n ap gade kijan n te ka, kijan misye ye, l ap evolye, donk, e, m a gentan di w, m ap di w nenpòt sa k genyen. Epi m ale, men menm, m fè yon tweet, epi. Menm jan a tout moun, menm jan yon frè, m swete l bon etablisman, epi m espere ke tout bagay anfòm paske game nan manke l. Epi, lè m fin fè sa, m wè Chichi poste tou. E kòmsi jan Chichi poste a. O sa vle di se yon ripòs li fè? E wi, de sa m di a. Ok. Men m di bagay la klè paske men m pa nèg ki ka kenbe anyen, tankou se yon bagay sou kè m. Si bagay la te fè m mal, Fò di l te fè w mal. Si bagay la ap fè san, fò di l ap fè san. Si l ap fè san. E lè sa l t ap fè anpil san. Epi m wè, m annik fin lage l, m wè Tchòbòl tou te lage yon bagay. Epi, m annik fin fè tweet la. Lè m fin fè tweet la, tout moun, bagay, yo di, ok, kisa, gen moun ki pa t vrèman fin konnen si Wendy malad vre, epi anpil moun ap di, oh, men misye di misye bon etablisman, bon etablisman, yo te pran l nan sans ki vrèman pozitif. Kounye a Shishi li menm, li vin fè tweet pa l, se kòmsi, bann ipokrit, nou te konnen l malad, nou pa t fè anyen, nou pa t sesi, nou pa t sela, e kòmsi l tou voye tout chay la sou nou menm. Ok, sa vle di se nou nou kenbe bagay la epi nou kite bagay la anpire, nou lage pou kont li. Depi lè sa, depi lè sa, bagay la gate. Bonbade. Tout moun medya, tout moun se sesi, se sela, men moun k ap manje sesi, men moun k ap manje sela, men moun k ap di entèl, men moun k ap. Baz, yo bonbade, bonbade just avèk yon tweet ke l fè. E youn nan bagay ki te vin deranje se ke, kòm m pa, kòm Wendy pa t nan pozisyon pou l pale tou, e kòmsi nèg la li menm l ap pran swen, ou pa ka vin di, ou konprann, nèg la, li gentan viktim deja, sa k rive l la, donk li nan swen, ou pa ka al mande l pou anyen. But, le fè ke, yon fwa, Wendy, lè Wendy fè mye, misye pa di, ah, e, sa n te panse a, paske anpil nèg jwenn menas, ou Trouble jwenn menas, m jwenn menas, bagay, pou misye pa di ke, ah, e, tèl bagay, tèl bagay, se pa sa l te ye vre. Ou konprann, se lè sa, epi lè sa menm m t ap konprann ke, e, misye pa t gen yon entansyon nan tèt li. Misye pa t, misye, ke li menm li pa t panse sa tou. Ou konprann, se la m t ap konnen l. Men depi lè Chichi fin fè tweet la baz, m p ap ba w manti, Tout moun kite Chichi, e pa, yo pa t menm panse a Chichi menm, menm, menm. Epi tout moun vin lage nan men menm trouble, etc. Se apre dè mwa, epi, men tout lè sa papa, m tande yon pakèt bagay, tout sa w vin ap aprann apre, m te toujou tande yo, but men m pa nèg ki antre nan koze moun konsa frè m. Depi se madanm ou, se avè l ou t ap viv, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen kisa k t ap fèt, sa k pa t ap fèt, ou ret avè l, sa k jere fwaye w, ou jere fwaye w. Si w vle pale, ou pale, but se pa mwen ki ta pral mete afè w deyò, oubyen afè moun deyò. Ou konprann? Men aprè lè pawòl la vin kòmanse pale, li kòmanse ap pran lari, epi anpil moun kòmanse ap vin retire kò yo sou mwen. Tankou chinwa yo kòmanse ap kite. Chinwa kòmanse ap tounen japonè. Chinwa kòmanse ap kite zòn Okay la, zòn Okap la pou yo vin retounen Pòtoprens lan. Se lè sa baz m kòmanse ap rale yon souf. Paske li te baz, m pa ka ki akize w pou bagay ke w pa menm okouran ke w pa fè. Moun ki konnen m baz, yon moun, baz, m se nèg ki renmen moun plis. Ou byen pase, chapo ba. Ki fè m mal jiska prezan baz, m ap fè byen pou yo. Alevwa pou yon nèg ke m renmen, ke m respekte, ke m gon istwa ansanm avè l. Ou konprann? Donk, lè w wè tout chinwa sa yo resi vin kite do m, yo kite do Tchòbòl, pou retounen. Kote yo panse pwoblèm nan ye. E kòmsi se pa ti pwa k pa retire sou do m menn. Se yon gwo pwa k retire sou do m. Ou konprann? Donk, men kounye a la, lè zen an fin nan lòt zòn nan, li kite zòn pa m nan, m kite zen an li menm, yo fè sa yo vle a zen an. Kite yo jere zen an. E sa fè w wè m retire kò m nèt nan zafè sa. Men menm se yon nèg ki djòlè. Ou wè m se yon nèg ki djòlè, ou konn kisa m te konn ap fè, ou konn ki stil mizik m te konn ap fè, rap, bagay, etsetera. M konpoze sou sa yo paske m fon poze sou sa yo paske m pa t vle anyen, anyen, anyen vin fè moun yo vin raple pou vin fouye m nan nan bagay sa ankò a. Ou konprann? Menm yon mizik baz, m te gentan ekri yon mizik. Frè, m te gentan ekri yon mizik pou m eksplike vèsyon pa m nan de A a Z. Pou m eksplike, e ou konnen m se yon nèg ki pwofon. M se yon nèg, si m ap mete yon istwa atè, ki rayi m nan, m ap fè w vin renmen m e m ap fè w gen pitye pou mwen. Ak mizik sa m te ka detwi karyè. Ou konprann? M vale mizik mwen, m di a monchè, kòm zen an, chinwa yo retire kò yo sou mwen. Chinwa yo nan yon lòt baz? Yo nan yon lòt baz, m kite chinwa yo. Al fè afè pa yo nan zòn pa yo, men menm m rete, m just kite sa pase, m pa rantre nan okenn zen ankò, m kite l, m kite l, m kite l. Men malgre sa, w ap jwenn seri de ti chinwa ankò. Ki stil, ki stil la toujou wi, men ou konnen. Yo pa anpil. Yo pèdi wout. Ou konnen, dèfwa foumi an nan lari, li pèdi wout li, dèfwa e wout yo pèdi, yo stil nan wèl mwen, men se pa mwen y ap chache.